Shalom shalom pèp de Dye a kòman nou ye depi nou wè vizaj sa nou konn se pa lòt se frè nou se zanmi nou frè Job Che de bagay wap bezwen pou metrize pou kapab fè levanjil tande byen wi de bagay wap bezwen metrize pou kapab fè levanjil depi wè ou poko metrize de bagay sa yo kon di ou poko prè pou fè levanjil la men depi wè ou metrize de bagay sa yo ou lib. Ou mèt mache lè w vle, ou mèt mache nan levanjil la jan moun yo di a bouda ouvè, ou mèt mache fè sa w vle nan levanjil la, depi w metrize de bagay sa yo. Premyeman, w ap bezwen pou metrize fi. Depi w metrize fi zanmi m, yon fi kapab, p ap kapab pran tèt ou antanke gason, li te mèt fè sa l vle avè w, ou konnen w gen krentif pou Senyè a, li p ap ka lage do w atè, zanmi m, ou pase, ou pase, ou pase, ou pase! Dezyèm bagay la, w ap bezwen metrize lajan an. Ha papa, ou pa t konn sa frè m. Depi w metrize de gwo bout tonton bagay sa yo zanmi m, ou lib. Gen moun nan, menm si w wè l gade, l ap pataje mo, l ap pataje levanjil avè w, l ap di w Jezi renmen w. Men lajan nan pòch li frè m, lajan nan pòch li te mèt ap mouri. Si w konnen se yon goud nan pòch li pou sove w, ou fin rive. Ou te mèt gen yon moun malad ou vin kote l, ou di frè m m bezwen tèl, yon ti kòb prete wi. Eh eh! Gade levanjil lap baw, lap priye, li pral lakay ou lap priye alelouya. Ou mèt gen moun mouri lap vini, lap vini ranpli. Men si se pou lajan nan pòch ou konnen k pou sove w, e lap prete nan men w li pap remèt ou. Epi lè yap priye yo ranpli, e yo k ranpli, ranpli pi souvan. Enben frè m, sa m vin di w la la, mete l an pratik. Depi w konnen ou pa yon moun ki gen feblès nan fi, ou pa yon moun ki gen feblès nan lajan, ou konnen ou se yon moun ki kapab metrize yon fi, ki kapab metrize lajan, ou kalifye tande, ou kalifye. Se te frè w, zanmi w, frè Job Chéry, ke Bondye avèk nou. Shalom shalom, bòn jounen.